Mezanmi o, jodi a m pa al lekòl paske m gon lafyèv k ap ban m pwoblèm nan. E m pa konn ki leson yo bay. M gentan konnen mèt la ap bay anpil leson. M ap wè si pa gon timoun k ap pote ki leson yo ban m, ki yo bay la. M ap wè. Paske lè yo pa al lekòl m pote ba yo, m ap wè. Fò m wè si yon timoun p ap pote leson. E m te bliye ti Danika konsa, m te pase kay Christelle la lè l t ap sot lekòl pou mwen, m te mande Christelle ki leson li. E m pa kwè l ap vle sòti ankò. Lèfini tou, matant mwen te di li pa te ka sòti. Talè. Se ki? Christelle. Oh! Ou mèt ouvè pòt la wi, pitit. Oh, epi w ap kouche? Wi, pitit. M gen yon lafyèv la k ap ban m pwoblèm, sa k fè m pa t al lekòl la. Oh, pitit, ou kouche. Pandan m ap pase bò lakay ou a, kounya, gon lide m ki di m pase bò kote la, m tou pase lakay ou. Mwen, m pa konn pase moun lakay mwen. Anben, sa m wè la wi, pitit, ou fè m sezi wi. Talè, pandan m ap pale avè w la la tou, m wè w tris. Chita pou w ka esplike m sa w gen. Mwen ok. Chita, mèsi. Ok. Esplike m sa w gen. Kounya la, paske m wè w tris anpil, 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 anpil. E, jan w tris lan, ou pa konn abitye konsa. Ou gon bagay kanmenm. Ou pa bezwen konnen ou pral di m konsa, ou pa gon anyen. Ou gon bagay kanmenm ki fè w tris konsa. Ou pa konn abitye konsa. Jan w anlè, pou jodi an la m wè w tris. Yè pitit, pandan m vin sot lekòl, m wè manman m ak papa m ap fè diskisyon. Apre sa, yon lòt ti gadèt tande yo kite papa m. Ou konn jan m te renmen papa m, jan m te renmen l, mezanmi. Papa m di konsa l ap bwote l ap kite kay la. Sa fè m mal anpil, anpil. Ou konn tande? Sa fè m mal. Papa m, sof li menm mwen genyen, m bay de, m bay twa. Pou di l ap divize avèk mwen. Talè, jan w ap pale a la, pa di m yo gentan kite deja non. Kòmsi w te konnen pitit. Papa m pa ni dòmi nan kay la. Papa m pa dòmi nan kay la menm. Kòmsi w te konnen yo te gentan kite. Maten an mwen li byen move, ou konn lè l move, li pase l nan malèt li vide l nan li. Talè, pa di m ou seryez oubyen se blag w ap fè? Pitit, m ka rete konsa pou wè m vin lakay ou pou m ap esplike w bagay konsa? Ou wè sa bon menm pou di m èske m serye? M ka konprann ou paske ou te renmen papa w anpil. Men, se vre. Sa ap afekte sou ou paske ou p ap jwenn lanmou papa w te konn ba w. Se vre ou ka jwenn lanmou manman w, men ou p ap jwenn kantite lanmou ou ta jwenn paske ou p ap jwenn lanmou papa w. M konprann ou wi pitit, men mete fanm sou ou. Sa pa ka, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm konsa. Li gentan ale. Si l vle tounen, se li k konnen. Paske se vre m konnen gen yon dwa ki di konsa timoun nan fèt pou l leve ansanm avèk fanmi l. Nan atik 8 yo di sa piti. Men, ti pitit lan lage kò l sou bagay la mezanmi, ou tris, ou prèske kriye. Oh! Pa di m, lè papa w ta prale a, ou te kriye dèyè l non. Pa di m sa. Jan m wè w parèt la la, ou parèt tankou yon ti bebe ki fèk fèt. Si m kriye pitit, e pa kriye m kriye ankò. Epi sa k pi fè m mal la, gon jan papa m pale avèk manman m kòmsi te pa t gen timoun nan kay la. Ou wè lè yon, nan sans m ta di sa, lè yon moun divize, Se yon bagay grav, pitit la. Men, m pa konn si Bondye ap pale nan kè l, li ta retounen nan kay la. Men sa fè m mal anpil. M ka konprann ou, paske lè yon timoun pa leve ansanm avèk toulède paran li, sa vle di nan sans ni manman ni papa, sa rann timoun nan pa jwenn yon bon edikasyon. E bagay sa tou, manman ap divize avèk papa, papa ap divize ansanm avèk manman. Sa se sa k vin rann peyi a vin kijan l ye a, peyi a vin tèt anba. Timoun yo vin tonbe nan tout vye bagay paske yo pa jwenn lanmou manman papa. Yo pa jwenn edikasyon manman an ta sipoze ba li ansanm avèk tout papa a pitit. Oh! Sa byen fè m mal pou ou paske jan m wè moun sa yo te damou nan pitit. M pa t ap janm panse yo ta rive nan dimansyon konsa. Moun sa yo youn p ap pati kite lòt. Talè, kè m byen fè m mal pou ou. Jan w ap pale m nan, jan bagay sa yo rete la. Ou konnen Bondye fidèl. N ap gade toujou. Bondye nou an fidèl. Ah, m kontan pou konsèy ou ban mwen an. Mèsi anpil. De rien, pitit, pa gen pwoblèm non. C'est qui? Oh! Jodi a se sipriz sou sipriz. Christelle, kòman w ye la pitit? Mwen byen. Apa w te la? Mwen la pitit. Elena, m wè w pa vin lekòl jodi a. Manman w pa voye w oubyen pa vle? Non pitit, e pa yo pa voye m. M gen yon lafyèv, se sa fè m pa vin lekòl jodi a. Wi, kontan nou vin la, la tou byen ban m leson. An pasan, apa w kanpe w pa vin chita pitit? Vin chita non. Oh, ou pa di m vin chita, sa k fè m pa vin chita. Oh, chita non pitit. An pasan, kòman w ye avèk lafyèv sa? M wè nou t ap pale. Pitit, a pa mwen, m ap fè efò anba lafyèv la pitit. Tout lè w wè m ta pral lekòl la, m te toujou santi m pa t byen, kote m te toujou konn ap kouche sou ban an, m toujou santi m pa t byen pitit. Wi, m t ap pale pitit, ou pa wè kòman Christelle tris, manman l kite ansanm avèk papa l. Hey! Bagay sa tèlman afekte tifi a, menm kè m fè m mal pou tifi a pitit. E sa, manman w kite avèk papa w. Jan bèl la. Monchè kounye a di w kounye a, sa e pa bezwen fè m mal. Bagay manman avèk papa sa se yon bagay ki chaje, sitou an Ayiti. Kounye a la e bagay sa ki mennen bagay delenkans, vakabondaj, jèn gason, hehe. M vrèman sezi pitit. Ok, sa w di an, ban m mete yon plis ti presizyon ladan l pou ou. Jan w di an wi, paske bagay paran ap divize sa yo, sa vle di timoun yo vin pa jwenn menm siveyans yo te konn ap jwenn nan. Se sa tou ki fè timoun yo tonbe nan vagabondaj, ap fè kadejak sou moun, kòmsi yo pa vin jwenn plis siveyans lan, ap vin tonbe nan delenkans, bagay sa yo. E bagay paran ap divize a paran sa pitit, e sak fè bagay sa rive jis kote li a la. Sitou an Ayiti, jan w di an pitit. M pa di se sèl Ayiti non. Bonswa. Bonswa. Eskize m Elena, m pa t konn si te gen tout moun sa la non. Ah ok, pa gen pwoblèm non, se zanmi lekòl mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Nou byen timoun? Wi, nou byen wi, gras a Dye. Sa l ap di a l bon wi. Si e pa matant mwen a tonton m pa t ap nan fanmi sa jodi a. Di nou an e konsa wi paske matant mwen ansanm avèk tonton m te pran l malgre te gen yon ti pès ki te la ki te rele Saïna Biden pran l depi lè sa l ap byen viv fè bon timoun fè sa ye. Lè yon paran timoun pa separe, timoun nan plis an sekirite, eksetera. Joël di nou an e konsa. Nou t ap gade la, Droit de vivre avec sa famille. Nou menm paran, jere. timoun yo byen tande, menm si nou divize, pou voye je sou yo, pou yo ka gen yon demen miyò. Mèsi.